la, jodi a la. Ti kòb sa fò m ta bay manzè la, paske fò m tann li vini la. Seri de vakabon la, yo pa gon goud, mache tcheke madanm a nèg. Oh, madanm mwen. Kòman w ye, sa ap fè? Sa fè la. Ah, m bezwen la m chita la. Nèg k ap rele m. Se lè fanm k ap pase la? Non. Fè sa. On patnè m ki rele m la. Bon, m pran apèl la. Li pa pwoblèm, monchè. Alo. Agela. Yeah, Agela. Hein. Ya, ou prese m ap tann ou la menn. Nan pòtal la m ap tann ou. Ya menn, ou pa gen pwoblèm avè madanm mwen la pwoblèm. Yeah, cheri, sa k pase menm? Ti vakabon k ap rele m la menn. Ou pa janm wè depi maten. Ou byen ap wè m kounya, konbyen moun ou gentan koze avè la kounya? Ou vin pi wo pase m. Ok, nou menm monte. Ou konnen m pa gen lòt moun ankò, se sèl ou. Sa ye pandan w kanpe a la ou wè moun pase la? Moun ba moun nan. Ou konnen tout moun sa la gade. M ap pete de zye. Non, ok, wi, yo la. Ou wè chak moun akonpanye. Chak moun akonpanye. Yon moun pa pase senp labe. Non. Toujou konsa. Wè, madanm mwen, fò m kòmanse ba w lajan. Fò m kòmanse ba w lajan, paske lòt semèn nan la. Ap fè moun mouri, cheri. A bon, w pa ka pa renmen mwen k pou ba w. Bon, mwen mwen k pou ba w. Gade, 2020 nan. Sa sèlman, be. Bon, ou konnen m pa ka ba w tout. Be, si sa m ale, si sa m ale pou m gade m pa. E sa la, wi, gade m sot m toujou kot Carlos sa la. Gade l ban m kòb pou m achte bagay pou m manje, pou m penyen. Epi lòt la chak kote l se bèl ti po l ti bay li se bèl ti po l fè fanm bèl. M al kote l la la dja. M di l non bay vag mwen paske Carlos mwen la papa pou l ban m ti kòb mwen la m jere m. M al kote l la la dja non bay vag. Li kriye l fè sa l vle a nan li menm. Dja mwen menm avèk Junior nou fini. Kèt mesye, pa dat map tann madanm mwen la non. Anm wè kilè l ye la. Waw, kisa lap fè toujou? Waw, hey. Bonswa. Kòman w ye cheri? M pa wè w menm sa. E pa dat map tann ou la. Konsa m malad ou pa janm al wè m? Waw, ou pa konn sa non. Ou pa konn sa m te koulye a? Non, non, non. E kòman w ye menm? M la. Waw, lè jou a vin pi fre. Waw. Mezanmi, gad yon fanm non mezanmi. Ou wè m bèl li? Anpil. Vin chita non. Waw. E kòman w ye? Ou gentan manje? Non, m poko manje. Sa k fè sa? M pa t la. Kote w t ale? M t al kote zanmi pa m. Zanmi pa w? Gason oubyen fi? Gason cheri, ou konnen apre ou menm nan zanmi m gen, nan zanmi fi, e sèl ou menm apre sa m pa gen ankò. Serye? E manmi nan fanm? Li pa pi mal. Men mwen? Waw, m ap di w, depi maten m ap tann ou la, se pou m pa wè w menm. M vle pou m di w vre, m vle al kot manmi an. Kot manman m? Li pa fasil. Li kòmanse. E sa k fè sa menm? Men ban m di w cheri. Ou wè jan m vin la ou wè m bèl, kè w kontan, pa vre? Wi. Ok. Kisa k fè yon fanm bèl? Kisa k fè yon fanm bèl cheri? Waw. Sa k fè yon fanm bèl? E lajan epi jan w ap konpòte l la. Men poutan, ben ou konnen m pa travay cheri. E pa fòt mwen. Ou pa travay akoz ou pa travay ou pran fanm ou pa janm ba l yon goud. Men non, gen yon tan pou sa wi. Poukisa chak wè m bèl ou pa janm poze m kesyon kote m jwenn kòb m abiye, ou wè m penyen, ou wè m bagay, ou pa janm poze m kesyon sa yo, yon fanm ou genyen. Ok, se vrèman m pa janm poze w kesyon pou sa. Men m konnen manmi an p ap kite w konsa. Si manman avè w ta separe de sa w ap fè? Waw, m p ap santi m alèz menm non. Kisa w panse k ka separe nou? Bon, pou mwen menm, M pa wè okenn kase pa, okenn anyen kase pa youn, petèt. Ou konnen mwen menm madanm mwen, madanm mwen sèlman. Bèl ti pawòl yo fè m pa viv sèlman de li. Fòk mwen abiye, fòk mwen manje, ou pa janm di m anyen. Manman m malad, m malad ou pa janm al kote m. Ou senpman rete chak m vin kote w, waw, madanm mwen bèl, li sesi, se sa. Cheri, pa wè sa, m deja pou ou menm. Ou pou mwen se vre, men m pa jwenn lanmou, m pa jwenn, m pa jwenn, m pa jwenn sa k ap fè m byen an. Menm ou wè jodi a la m pa travay, demen si Dye vle m ka travay. Depi m travay ou gentan konnen m ap ba w kòb bèl. M ap jere w yon fason. Nan demen, nan demen konsa mwen menm m ap fin mouri. Non, fòk yo paspouki pou mwen. Oh, paspouki? Wi. Oh, wow. Fòk yo cheri. Menm jan. Mwen ke nan fon kote la ou ye. Non, m pa pou renmen. Ou pa pou renmen, mwen menm m ap renmen. E kijan w konnen m pa santi? Sa se nan ou, pou jan w pral santi w lè w pa ka okipe m nan, ke ou santi w konsa. Paske ou, be ou pa ka jere fanm, ou poko ka nan fanm be, ok? Ou se timoun ki pou ret kay granmoun ou toujou, pou chita, pou granmoun ou ba w ti manje w alè, pou fè tout bagay pou ou. Pawòl sa yo ou pa t janm konn di m yo. M pa t janm konn di w yo vre, be se ou k fè m di w yo. E sa k fè sa? Paske nou pap ka kontinye ankò cheri, ok? N ap just kanpe relasyon an la pou byen w e pou byen m, ok? Èske nan jwèt ou ye? Poutèt m ap di w. Yon moun ki pa travay, si m pa travay jodi a, sa pa ka fèt. Men travay ou pa nesesè pou mwen, ok? Ou pa chache travay. But ban m di w, e sa m te vin di w, m panse ke n ap kwaze yon lè kanmenm yon jou si n kwaze nan lari, ok? Non cheri. Lâche-moi. E bagay serye cheri. Kòman w fè pa serye a? M konn fè jwèt sa avè w deja. Be, be. Pa fè sa. M pa konn fè jwèt sa avè w deja, Dja. Tanpri cheri, tanpri. M ap mande w padon. Pa mache dèyè m, pa mache dèyè m. Oh! Sa ap okipe yon fanm? Lè yon moun ou kwè nan li, wè nan kisa l mete w. Jodi a m pran lari a m pa fè anyen non mesye epi machandiz yo la men m te gen randevou avèk ti dam nan li pa vini si e m pa ka antre lakay la san anyen. Sa m pral fè? Bonswa. Oh bonswa. Ou byen la? Ou byen fache? M fèk sou nou la. Ou gen fache poutèt m vin anreta? Non, m pa fache. Bon, kote m di w tann mwen m ap tann w ap fè w tann. Sa ki gen tout bagay mwen? M pot bagay pou ou. Ban m bagay mwen. M gen bon bagay, bon pwodui. Ban mwen bagay met nan tèt mwen, mari m ap voye m fre. Oh. Sa gen? Ou bay fo kòb ban mwen. Kòman fo kòb la? Wi, fo kòb men ni. M pa konn abitye ba w fo kòb deja non. Se fo kòb ou ban mwen. Kòman fo kòb la? Sa k pase m la? Kòman fo kòb la? Ou genlè pa konn kòb yo tou. Sa vle di la, pa di m se yon nèg ki ba w fo kòb sa la. E menm moun ki konn ban m kòb la k ban mwen. Kòman sa ap vann mwen bagay la? E kalòs yo anba m. Kounya Carlos fin fè m kite mennaj mwen prefere m pou li. Kounya la li ban m fo kòb. Ah! Carlos mennen anba m. Sa k fè m pa ta jwenn li anba? Gad, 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 gad kòman solèy sa cho mesye. Gad. Solèy sa twò cho wi menn. Waw. Oh, sa k ap fèt la? Kòman nèg ye? Sa k regle? Gad yon ti valiz yon moun kite la. Ay, konnen nèg gen pwoblèm. Sa k ap fèt? Nèg gen pwoblèm. Ki pwoblèm ou genyen menn? Yo, ou konnen ti dam nan m te genyen. Li ban m vag poutèt m pa travay. Li ba w vag poutèt ou pa travay? Ti fanm nan ba w vag poutèt ou pa travay? Naïka wi. Oh, ti dam nan ban m vag menn. Yo, m ta renmen w ban m yon konsèy nan ka sa. Ban m di w bò klè. Ou wè lavi a, gen de bagay ladan l nan lavi a. Pafwa yon fanm gen dwa renmen w tout bon. Ou konprann mwen? Fanm gen dwa renmen w tout bon nan vi w, fanm nan renmen w tout bon, men gen yon bagay. Ou wè san lajan, pa gen anyen k ap fonksyone baz. Ou konprann mwen? San lajan pa gen anyen k ap fonksyone. Ou wè depi w pa gen lajan baz, bagay yo p ap janm menm nan menm sak ankò. Paske fanm nan li menm li bezwen kòb pou l fonksyone baz. Fanm nan bezwen lajan pou l fè tout sa l gen bezwen. Ou konprann mwen? E m ap di w pawòl klè. Gen nèg ki gen fanm, kou y ap travay, yo imilye madanm yo. Bagay yo tout vin nan de pati. Gen fanm tou. Gen nèg tou, lè yo gen madanm yo, yo pa nan travay, yo pa bay madanm nan valè. Pafwa lè w pa nan travay, pou fanm nan pran yon ti paspouki pou w pa toujou ap mache dèyè fanm nan, pou fè fanm nan santi kòman l ye, fè fanm nan santi kòman w renmen l, fè fanm nan santi lavi a gen pou l kontinye. Ou konprann mwen? Fò fanm nan santi sa baz. Swa fanm nan santi lavi a gen pou l kontinye. Fi sa li menm avèk ou, li p ap janm kwè nan ou tout bon vre. Paske premyèman, ou p ap ba l kòb. Dezyèmman, ou pa fè l konnen sant lavi a gen pou l kontinye. Fò toujou pote ti lanmou pou moun nan. Toujou pote, toujou rele moun nan di cheri, èske ou te manje? Èske ou leve byen maten an? Èske ou santi kou a ou byen? Fò toujou fè moun nan santi sa baz. E pa pou di konsa sèlman ou la, bon premyèman ou pa gen lajan lè fini fò fè moun nan santi kòman l ye baz. M pa menm gen ti tan sa nan mwen, men se vre. Lè w renmen yon moun, moun nan ba w vag, se pi gwo pwoblèm. M pa santi m alèz menm. M gon moun k ap vin kote m la baz. E n ap wè menn. E fò chanje bagay yo. E pa gen danje non menn, m kontan wè w. Pa gen pwoblèm baz. Wa rele m nan telefòn. M ap di w kòman bagay yo ye. Tande mwen, paske fi a li menm fò toujou fè l santi sa l ye, tande baz. Fè l santi sa l ye, petèt fi a bezwen anpil afeksyon. Men w konnen e de patnè w pou ye. Ok, ok. Sa k pase miche la, mesye? Sa k pase miche la, bagay la te ka rive nenpòt nèg wi ki pa konn valè yon fi. Si w pa nan travay, ou pa bay fi a valè, lè fini tou, ou pa fè anyen pou fi a, bay fi a, fò bay fi a afeksyon. Ou pa bay fi a lajan, ou pa bay, oh! Sa k ap fèt la? Sa k gen la papa? Kòman nèg ye? Pa ou menm. E di kounye a la, e nan fanm sèlman ou lage w kounye a la? E pa valiz fanm ou konn yo tounen limena. Sa k gen menm? Nèg la baz. Pa ou menm non papa. N ap malmennen baz. Sa w konnen, pase m la bòdè yon ti dam m gen menm, li wè m ap abiye chè ba epi pa konn prete m prete non. E manzè ap mande m kòb m te konn yon de twa fèy 1000 goud. E fo lajan. Mwen te 2500 ladan. Ou konprann? M kase fe l. Li pa konn si e pè kalo ye. Ou a manje pou l konn bagay yo deja. Li pa konn si e pè kalo. E pa pè ak la non, pè jèn. Yo, m pa rete non brother. Ou ale menn? M ale yon fwa. E pa gen pwoblèm non baz. Bay, si l jwenn ansanm avè m, li ka ban m kap. Li ta tou, li ta merite pete fyèl ou. Ou traketè twòp. Se sèlman la pou bay, pou bay, pou bay fanm poto sèlman mesye. Premye nèg m wè konsa mesye. Tout fanm nèt bay fanm poto sèlman menn. Depi zòn nan, depi tèt bagay vye bon pou moun k ap vin kote m nan la menn.